Izolan li menm, pa rapò a nèg chevri yo k nan tèt barikad kou, misye vin yon privilejye. Misye vin ap vwayaje avèk seleksyon nasyonal san ke li pa nan achte biyè, yo tou peye tout bagay li pou li. Epi men kote ou wè l vini l ap fè avoka di dyab. Epi l soti pou l choute a boulè wouj sou Morvan John Colem. Jis paske lè m ap trete dosye gang, mwen wè y abitye voye ba misye lajan al pote bay gang yo. On lè yon gang ki manke asasinen l, netèspa e atis li te ye, gang nan di li pa asasinen l paske se atis li ye. Kòb yo te voye l al bay gang nan, nan geto yo se te ti kenkenn. Misye wè m vin avèk yon dosye paske gon fèt anbasad amerikèn, li prezante anbasad la paske gon anplwaye ki te vin avèk li, anplwaye a yon lendi yo revoke l paske yo di l ke to sa ou vin nan anbasad la la l gen ti pwoblèm teknik, yo revoke l poutèt sa, m remèt dosye a deyò, Izolan soti pou l manje m. Mon frè, sèlman m ta renmen w bay pèp la yon ti eksplikasyon sou mizik ki di Poukisa nèg yo pa vle wè Izo? Poukisa pèp la pa vle wè Izo? M bezwen pou bay pèp la yon eksplikasyon sou mizik sa. E si w pa chita ou bay pèp la yon eksplikasyon sou mizik sa lè w sot Okay, lè w soti kot Ève Foukan w ap moute Pòtoprens ou ta rete e w ta rete vre! Si ke ou pa bay pèp la yon eksplikasyon de mizik sa, mwen m ap vin di w sa mizik ou a vle di, kisa l te tradui. E tout sa w di nan mizik la, wi, yo ta arete w vre, wi, ou te sot nan Sid vre, wi, ou t ap moute Pòtoprens vre, wi, gran chèf te fè lago w.